Salut, bonswa, byenveni avèk tout fanatik nou yo, byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo. Mezanmi, jodi a nou pral wè statistik an òfelin, nou konnen son trè bèl seri kap dewoule sou chanèl Wilmix Prod lan. Mezanmi, nou konnen kòman sa te pase e madmwazèl Tera li menm, nou konn sitiyasyon Tera, Tera, kòman Tera reyaji, se kòmsi yon timoun. Tout rèv Tera, tout sa Tera wè se jwe mizik. Mezanmi, donk nou wè kote, nou wè kote madmwazèl Blondine te fin pale ansanm avèk Fadaël, nou wè kote Tera te vin dyaloge ansanm avèk mennaj li, nou wè e Tera te santi l fache, li te santi l sèl paske li di Erickson lèse l pou kò l, malgre li travèse manman n pou l al jwenn Fred nan chanm li an, e li di l manyen Fred, Fred pa kanpe, li manyen Fred, Fred pa leve, e se nan menm moman sa nou wè Fred t ap fè lamoral li, Fred t ap fè l konnen gen bagay nou pa dwe fè sou paran nou, e nou wè Tera te pèsiste, li vle pou Fred sòti avè l. Mezanmi, nou wè Tera li menm li vle pou Fred sòti avè l paske li menm tout rèv li se wè l ap jwe mizik. Nou wè Erickson t ap dyaloge ansanm avèk li, fè l konnen yon seri de bagay ke l pa ta dwe fè sou paran yo. E se nan menm moman an Erickson t ap fè moral li, Erickson fè l konnen ke l pa t konsa. Tera te bay Erickson yon parabòl, li di lè se veye w ap veye pou pran grenn mayi ou pran mwens. Men depi w rive nan bak la, ou pran plis. Sa vle di, li vin lakay Erickson, li gen lenpresyon Erickson t ap fè l jwe jwèt la pi byen, Erickson t ap montre l danse pi byen, donk li wè Erickson ap fè kapris. Mezanmi, nou wè kote Erickson t ap dyaloge ansanm avèk li, Erickson t ap fè moral li, Erickson fè l konnen se ekspre l fè ki fè l met ti pantalon sa pou l agase l. Mezanmi, e se nan menm moman an nou wè madan François ki se manman Tera parèt sou Erickson atè anndan pandan yo t ap anbrase len lòt. Mezanmi, Tera te etone, se nan menm moman an manman an di l pa bezwen enkyete w. Aprè sa, mezanmi, nou wè Fadaël ki te ale nan randevou ansanm avèk vwazin Teysia pou l te al esplike l tout sa madam Blondine te di l yo. E se nan menm moman an, mezanmi, nou wè li esplike vwazin nan sa, li fè vwazin nan konnen e tout òf madam Blondine fè l yo. E se nan menm moman an nou wè vwazin nan te bay yon karaktè, vwazin nan bay yon karaktè ki pa twò byen. Donk nou pa konnen kisa vwazin nan pral fè. Nou pa konnen si vwazin nan pral detwi madam Blondine, nou konn vwazin nan pa nan jwèt li menm. Mezanmi, Fadaël fè vwazin nan konnen li dakò avèk pwomès madam Blondine yo. Mezanmi, donk, pou n ka toujou rete gade videyo a, pa bliye ret branche sou chèn nan, aktive klòch lan, e mèsi pou tout sipò nou, mèsi paske w gade videyo a. N ap wè nan yon pwochèn videyo.